vin wè Bedjine, yo tout moun te konnen l deja, yo jis ap fè rezistans, y ap fè ti groupi. But si ènmi ap vini, y ap felisite. Mes amours, pa joure, si nou pa ka di anyen, paske gen moun ki tèlman fè duo a mal. Pa gen ènmi, pa gen ènmi, nou pa gen ènmi. Moun yo tèlman fè duo a mal, mwen pa kòmante nan afè yo, men mwen pa apresye, m pa rayi, men m kontan. Paske ou ka mennen ènmi. Bedjine se moun, se grenn queen nan mizik biznis ayisyèn nan, la ki fè ènmi jire, ènmi chane vin byen nan yon segonn. So an nou kite l pou nou wè fanatik yo. Nou ka fè atis byen, nou ka fè fanatik byen tou. Ok, mwen m preche lapè, ann kite yo vini, pa repouse moun, moun yo gen dwa sou Bedjine, ok, se sa m t ap di. Antouka Queen mwen an si l ap tande kote l ye a, nou fyè de ou ma chérie, nou fyè de ou paske sa m ap gade la, se bagay entènasyonal nèt ou ban nou la, e nou pa regrèt nou te fanatik ou. E Mastenay, vini, e kòman nou ye? M monte la, m pa prete non, jis pou m felisite dam ki sot pale a la. Erline, ok. Ok, e Queen HMI la. Dam nan, sa l di a, se yon bagay ki enpòtan. Paske nan repouse moun, n ap pouse moun, li pa bon. Otan ke w ap pouse moun, nan yon lòt sans, ou di moun y ap diminye Bedjine. Ou gen dwa pa pale, pa diskite, pa fè diskisyon sou yon entèvansyon yon ènmi te fè. Tout moun ki te ènmi k ap vini, kite yo vini, jan dam nan di a. E l ap bon pou Queen nan kanmenm. Paske otan ke nou gen plis vwa, se otan ke n ap avanse. Paske w ap gade travay ki fèt la la, an reyalite, se fanatik yo ki kanpe ki fè travay la. Men lè gen anpil moun tou, l ap pi bon toujou. E avan m kontinye, m ap di mèsi a Kadilak ki te pataje videyo a sou paj li. Kòm yon moun mwen menm avè l toujou an tak an tak, an tak o tak. Mwen apresye jès la jis nan fon kè m. Mwen apresye jès la jis nan fon kè m. Ou p ap janm jwenn mwen gen okenn pwoblèm avè w ankò nan vi m. Mwen jis renmen pou m di m pa vle domestic violence e mwen vle tout moun nèt, tout gason nèt ki gen pitit, menm si fanm nan pa vle kite w wè l, take care pitit la. E Kadilak m ap gen pou mwen ansanm avè w a de. Epi m ap jwenn avè w epi pou nou pale. Mwen apresye sa. M se yon moun konsa m pa janm gen anyen pèsonèl. Pataje live la a pèsòn. M se yon moun ki pa janm kraze travay moun. Nan, m pa fè bagay konsa. Mwen menm, m pa kraze bagay moun, m pa kraze travay moun. Ann voye love la monte. Yeah, vwala, bon bagay. Pase son djaz lanmou nou genyen, son djaz lanmou, se bagay, se amoni, se sa n ap preche. Ansanm, ansanm nou fò. Ansanm, ansanm n ap pi fò. E avan m kontinye, m ap di mèsi a Bedjine se kòmsi son sik li ye. Menm si ke ou di ou pap pran bagay dous paske ou fè sik, ou fè sesi, ou fè sela, w ap goute ti sik lan kanmenm, w ap pran ti kal kanmenm, w ap pran ti priz, yes. Moun ou wè ki pa fanatik Bedjine yo fè yon maladi ki rele sik. Yo fè maladi sik lan, sa vle di yo pa ka pran sik lan, tanzantan ou wè y ap vòlè pou y al pran ti sik lan, se sa li ye. Ou p ap janm jwenn mwen gen okenn pwoblèm avè w ankò nan vi m. Fòm anfòm bro. Yeah, m salye Mwen jis renmen pou m di m pa vle domestic violence e mwen vle tout moun nèt, tout gason nèt ki gen pitit, menm si fanm nan pa vle kite w wè l, take care pitit la. E Kadilak m ap gen pou mwen ansanm avè w a de. E pou moun ki di pou gade Epi m ap jwenn avè w epi pou nou moun ki ap pale mal de duo a, men fòk Mwen apresye sa. Rektifye, M son moun konsa m pa janm gen anyen pèsonèl. Pataje live la. Pa egzanp, gen de pèsepsyon sou ki yo pase sou duo a, M son moun ki pa janm kraze moun w ap sipòte, ou kite l pase, se ke travay moun. Li pase nan piblik la, sa di oblije, lè moun nan di bagay ki pa sa, fòk ou rektifye moun. Kraze travay moun. Pa egzanp, lè yon moun di, ah, mizik la pa bon, mizik la pa gen fon, mizik la pa gen fon. Donk, fòk ou, tèks la pa gen fon. Pa egzanp, kòm fanatik duo a, fòk ou vini avèk analiz pou pwouve sa moun nan di a se manti. Ou wè sa m di w la, fòk ou gen kapasite e nivo pou ke di moun nan sa w di a se manti. Paske lè moun ap kreye dè zopinyon e oubyen dè pèsepsyon negatif konsa sou duo a oubyen sou Bedjine, donk si w kite l pase nan opinyon piblik la, sa vle di li verite. Ou konprann sa m di w? Donk ou oblije, menm ke se pa avèk tèm gwosye, se pa avèk awogans, menm ke se avèk imilite, fòk ou montre nivo kapasite w genyen pou defann duo a, pou defann Bedjine. Pa egzanp, lè moun nan di, pa egzanp, ou gen yon tèks ki trè pwofon konsa, yon tèks trè powetik, ou konprann, fòk ou trè koyeran, sa vle di nan tit la ou wè se M pare foli damou an, M pare foli renmen an, son tit ki toutolon tèks la ki devlope, ki rete avèk koyerans. Yon moun di w, pa egzanp, li pa gen fon, oubyen li tèks pa li. Fòk ou menm ou montre ke, kòm fanatik duo a montre, tèks la gen fon, tèks la gen fòm, tèks la ekilibre, li gen koyerans. Donk, se pa nou pral joure, men fòk nou toujou pwouve ke sa Bedjine lage, se bagay. Ban m yon ti mosyon, mon frè. Kòman w ye, anfòm? M dakò ak sa w di an, but ou menm ki gen yon panèl, tankou Master Night, yon moun ki gen yon platfòm, m pa gen pwoblèm yo ka fè sa. Se egzakteman kòmsi ou wè nou menm, malgre nou gen platfòm kote nou ka vin degaje nou, fè yon seri de bagay, ou wè, ou ka wè nan moman nou redwi. Nou kite Master Night, Gogo, lòt moun yo fè live. Ou ka wè m pa fè live depi mizik la fin sòti an, nou pa monte live paske nou gen yon travay n ap fè. Nou gen yon travay, sa vle di nou menm fanatik, nou fè travay la san kanpe. Sa vle di nou pa gen tan. M ka pase nan live lan, Master Night, m ka pase nan live Gogo, yon lòt moun, men nou gen yon travay n ap fè ki trè enpòtan. An de sa ou sot di an, sa vle di ou menm Master Night ka vin fè travay sa ou sot di la. Ka vin fè yon analiz, ka vin klase moun, ka vin di men sa k gen nan mizik lan, men sa k enpòtan, yo pa dakò moun krache sou mizik lan, men mwen menm m p ap ka fè l paske nou gon tan pou nou bay, se fokis sou pataje, se fokis sou lage, Pouse mizik lan, pouse n ap pouse. Yeah, pouse mizik lan. Sa vle di si nou gen tan pou nou pral reponn moun, li p ap bon pou nou. Nou pa ka fè travay sa. Yo pral retire fokis lan. Se sa k fè m di w konsa, talè a, B. Johnson t ap pale de maladi. Mwen pa wè bagay sa yo, paske m pa ret sou sa yo. Se annik sou YouTube la mwen rete, avèk sou Facebook, sou Insta, yeah, tout platfòm yo pou m pouse mizik lan. De tanzantan, m ap travay, m ap fè l. Paske fanatik Bedjine yo dwe konprann sa, se pa reponn moun, kite moun vini. Aprè cheri nou gen pou nou reponn yo, nou gen pou nou pale, men nou pa pral joure ankò. Nou pase stage sa, stage lan. Paske nou pa nan joure bagay, nou pa gen tan pou sa. Queen nan ban nou okipasyon. Ou konprann? Nou gen okipasyon pou le moman. Kounye a la, travay la, se pou Master Night fè l, Gogo, lòt moun, e nou gen Mazora, nou gen lòt dè lòt ankò. Mwen menm mwen ka fè l, men mwen menm, mwen se yon konbatan, mwen la tout lannwit nan tout ti kwen m ap pataje. Nou menm n ap fè pye sòl. Se sa k rive. Paske mwen pa twò bon, mwen pa twò bon sou analiz, sou yon seri de bagay. Men, si fanatik Bedjine yo pral pran tan pou reponn moun kounye a la, li p ap bon, m pa dakò l. Enben, e sa yo bezwen fè, se fokis la yo bezwen retire pou n al nan pale anpil avè yo, epi pou n pa al pouse mizik la, se entansyon yo. So nou menm nou pa ka nan rete okipe yo, se n ap fokis nan pouse mizik. So nan katye jeneral la, nou gen Gogo, nou gen Master Nine, nou gen Mazora, ki pou fè analiz, e a plis paske ou wè gon seri de moun la ki gentan ap fè vye analiz, de animatè ke ou panse ki moun ke ou ta sipoze fè konfyans, kòmsi ki te ka plizoumwen ekilibre ba yo wi. Mwen m ap tande yon pèsonaj ki fè yon analiz la mesye, misye vrèman malonèt. So mwen menm mwen just, n ap just fokis sèlman nan mizik yo. B John w ap jwenn sa, w ap jwenn sa ok. Mwen men rezon k fè nan moman la, paske si w al fokis nan enèji negatif lan, li pral pèmèt ke ou dekonsantre. Paske m ap pran 2 3 jou m ka nan reponn moun, m ka nan bay. Pou le moman, paske kisa l genyen, moman sa se moman pou yo fè tout taktik sa yo. Menm kounye a, kite mizik la fè wout li, ou menm eseye de tanzantan ap kontwole, ap pale Mete Mari, mete Mari sou mute. Ya. E se moman pou, ou pa ka nan moman e pwomosyon, w ap chèche yon seri de bagay. Donk, e nou pral bezwen, nou pral bezwen nan moman sa ou pral, paske e gen de atansyon w al bay moun nan, li pral fè yon dezyèm. Paske gen de moun ki di yon bagay m pa okipe w pou le moman. Men m panse ke apre 2, 3 jou, la m ka toujou nan kesyon atak. Vwala. Lè w rive nan faz sa yo, e pa moman w ap pèdi tan. Depi w nan kou a vin jistifye sa ou di a e verite. Imajine w, Master, yon bèl mizik konsa pou yon moun kanpe l di m li pa bon, m pral reponn moun sa? Ebyen, mwen menm ak moun sa se menm bagay. Depi yè swa, depi yè swa anba live la, y ap radote wi frè m. Depi yè swa, y ap radote anba live la. Egare. Epi m poko menm fin konn mizik Queen nan, m pral okipe yon moun? Jamè monchè. E sa ou konnen tou wi, lè w mizik, men kòman taktik lan ye. Lè mizik lan fenk soti, ou pèdi tan ou ekri lyrics yo. Wi, m fè sa wi. Men si w pa gen lyrics yo nan men w pa konnen l fasil. Paske gen de mo. E konsa l te konn ye lontan. Paske m te konn ap fè mizik lontan. Gen de mo ou gen dwa panse se sa l di. Lè w ale tande l pou ekri lyrics la, e pa sa l di. E sa l soti, li pèdi yon mo tou wi. Ou pa wè ou konn fè yon, ou konn fè 1 ap chante yon mizik, lè w resi gade lyrics la ou wè w te konn nan ap di yon pakèt tenten. Wi. Ou ap di lòt afè pa w. Yeah. Sa fè ke li ankò enpòtan pou. Èske m ka di kel, m ka di yon bagay non? Go ahead, go ahead. Pale non frè m, pale, pale frè m. Ok mwen, bon mwen, m pa di mwen avèk Master Nice, nou prèske gen menm non. Men m pa kwè, m pa kwè gen youn nan nou la ki plis fanatik duo a ke mwen. Men sof ke. Nou tout ap di menm pawòl la. Ou pa fanatik Mezanmi. Ok. Men sof ke sa m bezwen, paske Bedjine, li ban nou tout sa ke nou gen bezwen, li ban nou tout zam ke pou nou goumen antanke fanatik li. E Kadilak tou, se yon nèg m felisite anpil paske kout plim misye yo, se yon bagay tèt chaje. Paske misye, bon m pa konnen nan ki fason ke li ekri mizik lan. Nou kapab dekri, bon, fòk se Kadilak ki ta ban nou eksplikasyon ki, nan ki kontèks ke li ekri mizik sa oubyen pou kiyès. Bon, m panse ke lòt semèn, lòt semèn, ou pral tande koze, ou pral tande koze lòt semèn. Figi sa yo nan entèvyou. M panse pou le moman la, se moun k ap tande tèks yo, paske gen moun k ap toujou, jiska prezan, k ap opine, k pa konprann. Ou gen pou konprann bon vèsyon an. Menm moun k ap fè analiz yo gen dwa pa konprann tèks la. Egzakteman. E se sa fè ke m te di ke yè, nenpòt moun ki bezwen konprann tèks la, ou gen 2 aktè pou swiv. Mesye ki te tankou, ki te abiye tankou Meksiken an, epi avè ti patnè nwa a. Depi w swiv aksyon 2 moun sa yo, ou gen posibilite pou konprann e pou konprann e mizik la. Men si w pèdi tan, ou pa pran san w pou gade tout aksyon k ap fè, ou refize, e moun li refize, moun li eseye e pran pòz l ap fè lanmou avè l, pandan se tan li pran kle li pati. Si w pa ale nan l sou li, ou pral konprann. Paske gen moun ki wè lè li kole bò mesye a, yo panse lanmou manti, se kle li bezwen pran. Yes. Wi, se kle li bezwen pran, men kòm li bezwen pran kle a, li fè sanblan ke l ap, w ap wè patnè a vin sezi lè li pa wè moto a, oblije rele 2 lòt, 3 lòt moun pou kouri dèyè li pou l kapab al gade egzakteman de kwa il en est. Donk, men si toutfwa ou gade bagay la. Master Nine, èske li te konn kondi moto? Bon, m panse wi, paske l sou li, se li k ap kondi moto a. Se li k ap kondi. Yeah, men.